Gwa nouvel, mounan myo, bievin, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ouye, depi ou se Haitien ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti kou al e grange, pa blye abone komante laike, pataje video apou travay la kapab avanse zami pa ou fouko. Nan lan nuit ki te 27 pou ouve 28 out 2021 la, la polis te ge chan se mene yo operasyon. E nan operasyon sa, 42 moun arete, 6 nan yo blese e 9 mouri, pa mi yo yon, yon gro chef bandi. E kout filè sa fèt nan nan mouman yon program tap deroule, e program sa li batize Black Party. Mpral bo tout detay de fèt sa, e kisa ki la koz la polis debake e ramase tout moun sa yo. Eske yo gen rezon ou pa? Rete la. Sa ka pase nan Meksik, papiti, franchman, ma pose tet mwen kesyon, eske nou Aisyen nou kondane pou nan pran humilyasyon. La polis debake nan yon zon ki rele tapat chou la, medan matmoazelze mensyo, se pa de ak tou walo beye, yon pa fe koz, Aisyen ki nan zon nan fe tout sak pa bon, jete fatra mwen. Fet tout viye bagay net nan zon nan ran Meksiken yo mal pou viv. Ebyen, mpral fò wè videyo sa ak deje yo konsa ou va kompran nan ki situasyon, nan ki nivou nou rive mal gen nou nou lot peyi men nou pa jam deside konforme nou. Mwen evite ou gale ti ches ba wè chita konfortableman, fò konzami e fò pa ou rentre la kayo mpral ba wè tout tripotay sa yo nan bonti manit. Bonjour, bonsoit tout moun, kouman wè? Enkoyon lot fwa mabdou mersi, mersi paskou fèn konfians pou nou eforme ou, e mersi pou fidelite ou ak pasyansou, mersi paskou like, mersi paskou abone, e mersi paskou pataje video a sa fèn plezi, anpil anpil. Enkoyon lot fwa, sou fèk tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la, pou pa rate oken video se zami pa ou fouk. Jankom te anonse ou la polis nasyonal atrave divers unitè spesyal, Mene yo koken chen operasyon nan lan 8 ki te 27 pou ouve 28 la. Operasyon sa ki tap pral konduy a interpelasyon 42 moun. 42 moun interpele. 6 soti blese e 9 mouri. Pamiyon genyon gwo toro ki se manino. Ki se dezyem chef genyon na nan baz krashe di fe. Ki plase nan rou se martin. Mani lò ak yon polisye an fonksyon ki rele Mak Arthur luy, ki pedi la vil akompanyen de set lot ki mouri nan operasyon sa selon deklarasyon la polis nasyonal peyi da Haiti. Mani lò sa a patisipe nan divers operasyon ilegal takou asasina, tentative asasina, vol ame ame epi esanti. Se nan krematom ki an fase machetet bef la, Le moun sa yo fin mouri, ebyen, le yo fin asasine yo pou mbyen di, yo albou le koyo la, pami yo, divers polisye nou sonje, kite mouri nan sou komisarya potayi Saint-Joseph la. Mèlan matmoazèl zè mèsyè, le nan ap gade moun sa yo yo arete la, se pati bagayipiti. Pami yo gen atis ke yo arete, an pil moun kone atis sa ki se sisko, yon atis ki pa jom sispan pale de kultur, ki pa jom sispan promote lakay. Dok an se sens, eske la polis pa kone yon atis konsa? Koun ya la, si la polis dim yo fe interpelasyon ansam avek 42 moun, eske yo ta supose publie foto yo konsa? Si ou ente ape le 42 moun, esko ta suppose publie foto yo? Bon, an tou ka. Men, kon la bagay pou konen, sa te kapab rivem, sa te kapab rive ou, sa te kapab rive nepot nan nou. Paske, gen de moun ki kon rete la kayo, yon zon mi pase pran li di ou, an al nou fet ansan ak moun. Gen ki la, se, se akompani ou akompani ou atis, son zon mi ki invite yo, epi zon mi a menm kontinye invite ki fe ou debake la ou vide nou fet. Paske kote fèt ap fèt la m kap ap di se pa an kote ki genye bas bandi Son espas ki loue epi pou yo fèt fèt la Paske si nou joun yon dezyem chef gang nan mi tan Kan mèm sa son kout filè ki fèt, ki debake Ki fè la polis debake, vi nou fòn operasyon nan zon sa Donk nou konen bas kache di fèt ki kote liye se nan ou se maten Donk si bandi yo ap fètè, m panse ke se nan ou se maten yo tap kal fètè Et là, là, la, la police a allé loin pour le pou faire comprendre. Pas guéon côté yon, yon bandillé. Pour la police pas débarquer pour le vin, eh, eh, la police pas baitaitait tout mati. Pas fait ça, la police. Kon bon, qu'on ki bois izo, yon qu'on ki bo barbecue, yon qu'on ki côté base bandillé, yon et débarqué là, elle prenait. Donc, en ce se sens, ça t'es capable de mais ça t'es capable de vivre, ou j'aime dire, parce que, nous, elle nou n'en fait, gué moun qui a l'en fait, là, c'est pour aller boire ta fia. moun qui a l'en fait, c'est pour manger. Gué tout type de moun, n'en fait

Si la polis ge ta fin chywe, chef bandil te bezwen, ouye ou ka fe aristasyon paske ou jwen tout moun sa yo, mem kote ansam avek bandiya. Me esko ou dwe publie fote yo paske ou foun interpelasyon, tandi ke defwa moun yo konarete nan gwoz ak malonet yo pa jom montre nou. Pou ki sa? Sa ka pase. Dok, an tou ka, ge lout dosye pou konen tou paske la wap gade fi gi anpe moun ki nan fote yo publie, apage problem, wap gade ontima le rez ki panche kol, E eh, hee, eh, pa mi moun yo pran, sanbla moun ki selik tap fè manje nan kizine. Men, atensyon, kon gro fòm la, on bel grumel blonche. E eh bi, mpa kachèdjou, an pil moun lon jèd de wet sou grumel sa, kom kwa li ta madame, manino, bandi, ki ton beya. E eh, le wot gade foto sa frez e sèr, ou wè se pati bagay piti, ou wè so eh. <laughs> se fòm chè, gade jò fòm chè, eee, ou wè se panepot, ou wè ki, e eh, mpa kachèdjou, Nè pot si jen nga, son pa kage mod fèm sa nan, mou akisop pralokipen. Akisop pralokipen fèm sa, ba e lumen nan, denye level. Nou kompren, dok. Akisop pralokipen fèm kon sa, nan peyi da iti. Ki kote wap travay pou okipen tet fèm kon sa. Kou nyalan ba kompren bel fèm yo, menm nan peyi da iti. Dok, lese pa jaspora, son bandi kap jere yo, dok. Informasyon fe kwen me belgrimel sa, se ta madam Maninou. Me Maninou te gen bagay namen lo ap gade paske tet fom nan chè, zon fom nan chè, chèn fom nan chè, fom nan chè. Ayayay ay, ge bon diyo, me sakta di se la yo ta vin prontou. Dok an se sens, ma pose tet mwen kesyon. Ki kote peyi sa prale, paske lor monseri de jen nan la ri, bel fom, bien abye, yo toujou fre, yo pap travay, yo pap foye nan la vi yo, epi lor ap gade cheve yo freze, se se pa pale mal, men cheve yo, tet yo selman, tet yo, pou peye, tet yo getan, preske koute 300 dola Amerike, tandike ou non peyi, ki itilize gout. Koto jwen l'ajan sa? E medam sa ogou mod, m kap ap di, chak semen yon an stidyo, koto jwen l'ajan sa? Ou pap travay. Dok, an se sens, kom se le gen riprandi fe, nap kon ki vale kokobek te gen ladal, sa san lot bagay. Kon ya la, an gade la. La nou wè son bel blorez ki poste, bout kepil, bout mayo, bout tenis li nan piele, epi bout zam li nan men. Ay, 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 se pa jwet, he. Bel bagay net, ou fom ki ge stil, fom ki biye kampe, ou kompron. Donk, sa vle di la, Aske la polis pa ge rezon pran moun sa? Ou konen, defwa le yon kout file ap fet Ge inosan, ge koupab Koun ya la, se ou menm ki pral konen Koman, yo pral fet triyaj la Pou yo retire, tout sa ki inosan Ou la ge yo, e sa ki koupab yo Kite yo, e la nap gade la Sa se bel mama, ansam avek Monsie Manino Kap fon pos la, bel ti foto Mpa kache dou, de bel moun poste Non foto, men malerouzman, nou kap ap Gade bien, se de bel moun Se de pitit bon dieu, men se sa yo fe Nan la vi, wa, ki pa bel poske Le oposta an zanm konsa eh? Le oposta an zanm konsa I pou wale trombe nanmen la polis Ki so pral di la polis Eskop kabali zanm nan <tú> E sak fe gede moun Ou kon wè ki fè foli Yo wè zanm i gè zanm Pren zanm ken be fè foto Se bagay pou pa jam fè nan la viwi Ou pa jam konè ki koto pral trombe Et puis, s'entendez à la police, pral prendre pral téléphone ou pral fouye, li pral ou kebe zam, ou fait photo, ou ap fe poste, fou al bay ki kotote joun zam sa. Koun yala dim, nan ki sot ou vô. Est-ce qu'on pral dis c'est nan mon zami, ou te pral tes zam, non faire photo? Yop ap pral sa nan mè Donc, gen de comportement, gen de kote, nou pas supposé arrivé donc c'est pas parce que hommes ont nan ge zan, ou pas bandi mais on a base là tout pour penser que la police vini il pas prendre nous tout la première c'est nous et la fait photo nous tout donc on se sent super vle passé parmi la foule important, mes amis pour marcher sous 13 ou pour papi les quatorze ou dans pays d'Haïti. ici les ont invité nan faut qu'on qui style de fête qui côté fête la fête qui moun kap nan fait là qu'on ça, pour pas tomber dans le parce que immédiatement ils ont fait photo publié Moun ki te remon, moun ki kon wap di, non e tel pa jam nou bagay kon sa. Me pabliye nan la vi, se pa tout moun ki remyon. Gek ap di libo, gek ap pataje pou fe foto arive pil ouen pou le fe kompran. Da tout ap fe zuzu, fe stupide la. Menan ki son te e. Dok, an se sens, me chèr jen. Ta pri souple, evite pil bon zami. Evite fet. Paske mouman la, son mouman ki tre fragil. Et là où on antigène, dans le a bien habillé, li bien frais' bien passé, li pas travail, mais tennis nos pied, chaque semaine, la pas a acheté le dé à 3000 dollars ici. faut poser cette question, qui côté le jeune l'agence ça Il maman à l'étranger Il a papa Il a pagué frère Il personne à l'étranger Et puis chaque semaine, ou elle a un bout de tennis, li pap travail Ou par contre, qui côté la plevé l'agence ça hmm. Ou même quand ma chanson ensemble ou elle ferait tout, ou elle vit, tout. Mais attention ça qu'arrivé ça qu'a fait le frère c'est dans voler c'est dans kidnapping c'est dans gang donc en tout cas prenez précaution faites attention parce que les la police lui même la passée on pas cacher dire, l'a fourer nous tout dans le même sac là elle prend l'ensemble avec nous l'a fait photo nous donc en ce sens gon série des belles femmes nous on a checker femme yo pas veulent rien avec nous Rale pye nou, chachon moun ki mezi pye nou, se vre ke nou ta reme gom bel fom, me lo pa gilajou, se chachon ti kote met kogon seri de li mena na peyi ya, ou pap ka anafak yo, hein? yo pa mezi pye ou, ou a mouri. Bon, lo ga nou tèt fòm kon sa, esko ponso ka okipe la 25.000 goud wap touche chak mwa? Esko ponso ka okipon fòm kon sa, a 15.000 goud wap touche chak mwa? Ou pap ka fon bagay kon sa fòm sa wese fòm chèyo ye? Kon mezi pye nou. Paske, lo alpon fòm kon sa, tout jou ne wap nan problem. Wap stresse, wap mek pa sou bal di fòm nan ap fè pye le jè sou. Li pa nan nivou kon mezi pye nou. Mè, lè nou an belgrin fòm, wòy, tout zizye nou bat, fòk nou ta ran, fòn ta manje lè kon so depanse tout y avò, paske fòm sa, li selman paret nou studio l'boulè 25.000 goud, li pape pou l'debake nou restoran pou l'boulè, ou mèm son mwa ou fè pou fè ti l'ajan, e an ba redi, e fòm sa ou mèm yo ba redi, donk an tou kat. Le nan ap gade bel gren fom sa yo, tan pri pren prekosyon paske ganti poveb kreol ki di bel fom se bel male. La ou kon nou pa kape souan, la ou kon nou pa ge ase de l'ajan pou jere chache me zip yo, pa al entre la, ou a ki moun ya poste, ou pa sak nan me fom sa, kade eh? ki zam ki nan me fom nan nou, jal poste, jal ap pri en plezil la, ou panse yon ti male repye krastan kou te ka debake pre fom sa, nan moun chan pap kapab, ou pap a ki sobra lo ki pil. À qui s'apprêt à l'occuper dans le pays d'Haïti Tant que va entrer dans le volet. Donc, il faut que nous connaissions mes pieds. Là, nous prenons en fait l'important li pour nous connaître qui est ce qui est en fait là. Qui est ce qui est performer? Est-ce que c'est un monde sérieux Est-ce que c'est un monde qui nous a fait confiance Est-ce que si la police débarque, on m'a épargné Donc, tout ça, il est important. Chaï saute sous tête, lit tomber sous épaule. Mesdames, mademoiselles et messieurs, ça qu'on rivonne dans la vie. Et puis... Go manje yo mette sou tab, eske n kompren. Yo mette manje a sou tab ebi sak pase, ou pase ou wonyen nan manje a, ou pren sou kote manje apre son gaye lou kouvril. Me, moun ki te mette manje a sou tab la, kon kon malte ki te manje a. Kon el kon kon malte ki te manje a, lel vini le jwen, pase si son diri ou pren la den, gres la, monte nan kobol la. Lel mande ki eski te vin nan manje a, si se maman ou bien papa, tout moun ap lede. Me, Libral di kon sa, bon me kase manje a bo bouchou e pou ap plede, le kon sa son fe, ou pase moun di, mwen me kase manje a bo bouchou, wap si elou e pou ap plede. Donk ebi se sa ki pase, Madame Majorie Michel. Majorie Michel, tout plim sou do le leve, tout plim sou do le kampe, kom nou konen an mouman la, sekte demokratik la, divize, moso pa moso, paske, ya nou kapap gade ki deklarasyon, ou an iti mote fek. Dernièrement, nous sommes capables de regarder les déclarations militantes fait. fait, Et on même e allé plus loin pour faire comprendre qu'ils utilisé comme préservatif. Nous comprenons ça. Donc, ça prouve, que Marielle connaît mais elle ne se Mesdames, mademoiselles et messieurs, il comprendre. Qui va vale aller pour faire travail pour acheter un BMW tout neuf Ah, ça c'est pas blague. Lou. Yon BMW tou nef, se pa machin wala achete kom si dezyen menon, ou machin mezo, tou nef, ak tout tapisou li, se ou kou retirel pou roulel, sa se pa blag. E pou fè 4 manifestasyon wè ou jwè nou BMW, se pou ti bagay ki fasil nou kapab kompren nan ki situasyon sektèr demokratik la trouvel. E nou kap ap wè, jomè tendre Michel li mèm, li toujou sou tansyon, li toujou sou presyon. E denye man la, li pral fè nou kopron, lèl te kon ap di fòk yo bay, jo vnen sou flèt, fòk yo aret el, se blag li ta fè. nous capables de comprendre dans qui situation nous trouvons nous c'est blague li a fait si la police quitté nous passer entre dans palais national rivé caï président et eh bien yo failli ensemble avec mission est-ce que nous comprenons dans qui situation nous trouvons nous parce que Ariel Henri Montel lui-même li konn prière et il konn la tout li vole dans dernier niveau li font façon li chaque nek, par yo, pour faire chaque nègre ti bay pour fermer bouchons pour y opposer donc Monsie kontene a vide kontene nan sektea, se pa mwen kap dil, se ansyen senate anakasi jayektor, e nou selman sa tou nou kapabwè rouni timote fè mèm deklarasyon paske yo tal chita akaryel a riyel bayo pil kontene, sotan de a yo debake nan sud si epi yo mèm, yo kite yo la yo pa jwen anye, anye a riyel pa bayo, a riyel kon bay men pa kon separe, eh? nou sa pa fèt peyèm fon fonjan pou jere son yo. Madame Majorie Michel li mèm depi denye man tout plim sou do leve, se pa de atwa frap li pa bay, la pou antrenman man moun 17, nou gen se pati bagay piti. Ebyen, li fon deklarasyon, nan deklarasyon sa mesal di, si mouche teriye la man de enraji, depi samdi pase, oui, oh oui, nou gen 15 milyon, yo pa bali la dan, la denigre. Ah, oh, ok, sa vezi yo bali kob la tout bon. Nous avons 15 millions nous n'avons pas bali là-dedans l'a dénigré. Ça veut dire OK, militant chant de Massio, on ne t'imote gain raison. Yo ba nous 15 millions en vrai. Hein? <laughs> non, on n'va pas comprendre partie ça parce que sous un bagarre comme ça, c'est que vous pouvez Nous jouer 15 millions y ont pas bali là-dedans. Ça ça veut dire, ça veut dire Se achte yo achte nou yo kon souvan ba nou ti bagay pou fe nou feme bouche nou. Paske nan mouman la goun yo chan yo baye PM nan se pa ti bagay. Pi ti chan moun sa yo raje pou patade yo nan konferans depres maten midi swa. So, e, eh, e, eh, fondaj yo nan solisyon a vey. Oh PM Ariel, ti vey tro bon. Ti vey tro bon PM. Wow, PM nan te kon solisyon. Dat sa. E pi li pot ko jem fonj. Depi sou jovenel pou wey komal te kapab fe moun sa yo sispan fe konferans depres nan peyi ya. Ajan, konferans de pres fini, monsye. Dat m pato de mète André Michel, kak dou li pavle ni eleksyon, ni koabitasyon. Fak goun laj konsensus. Nyon transisyon de ruptur. Monsye, mète André Michel pose. Ha <laughs> ha! <laughs> Ouè, okay, kanou pey! Madame nan kontinye pou l'di. Mwen fèmè ak dosye tiva kabouan. Se pou yo ki te pratik en desan. Si span ale se moun pou la jan, epi ap fe goj, ap fe goj yo fe yo mal nan lajv. Men, menan matmazelze mensyo, kon kon tel fe kompran, ebyen, se boz ti kon pe ap fe pou l kap ap fe gren lajk like a gren do la. Bon mdi nou bagay, kon seri de moun franchman, ma bdi, koman nou fe aksepte yo pa mi moun? Kompran bien sa mdi ya. An pre pa ekzamp, yon ek ta koup piye esperan, son moun ki sosyetia ta supose rejte deja. Paske, son moun ki fin prou kob nan me BMPAD, Mario Lengil pral kite RNDDH pou dosye sa, misye ple del, ple del, ple del, ple del, ple del, ple del, zil pa kon e dosye chek la. E eh bien, le fotokopi chek soti e les sal pral aksepte vreye. Ou il te pren kob la? Eske moun sa ta suppose sou moun toujou? Sou seri de moun ki fin benye nan la bou, ki fin sal koyo, apre sa nou fonjan nou preyo, na voye tidlo, na voye tidlo, na voye tidlo sou yo, pou jiska skè ou fin pop, epi nou reintegre yo pa mi moun anko. Moun sa ou pa te suppose sou moun. Lò pren kade madame sa, komprende bie? Lò di lot la feti gren laik, a feti gren do la, se boz. Me, ou te goun komba ou tap mene? Ou t'es souvent dit pas chita parmi les gens, pas entrer dans ligne des gens, qui est fait jour et ou ou dire au champ pour lui comme ça Qui est-ce doute en tant mouton comme ça Pour qui ça l'est qu'il parler de l'autre Tout toute monde sous le Ça veut dire, son série de monde qui a mené une bataille, et mes batailles, ou ont mené il faut comprendre c'est pour le peuple, mais c'est intérêt personnel y a défendu. Parce que,

et puis s'entendir, toute bataille finie. Immédiatement, les gens qui fourent le nom de Boucho, les gens qui dit ah mon cher, nous ne pouvons pas faire des choses comme ça. Nous fait tout le temps ça dans la bataille avec les gens qui viennent mettre là. Et puis je ne dis pas que je suis à l'aise, que je ne suis pas à la coulotte Ça, ça veut dire. Tu es côté de bataille qu'on a mené Qui est côté de bataille là? Et puis s'entendir, tout le monde est lever ou presque tu as mangé la bataille, l'eau courue jardin. bal rigole madame. Mais non, ça pas fait pas ça, frères et Si on dit qu'on combat ou qu'on mené, je ne dis pas tout le monde a Non. Tout moun dous, tout moun pose, tout moun alez Komba sa ou tap mene, ki koto la gel Moun ou tap di, wap bat pou yo joun justice la, ki koto kite yo eh? Pendan ou mè mou joun kontene, sa ki joun BMW ka pou lede yo dous E pi, moun ou tez ou tap batay pou yo yo, yo toujoun nan mize yo, toujoun nan gran kou Dok, li important koun ya la, pou moun belèm yo Pou moun la salin, pou moun site solem yo Pren responsabilite nou une série de monde nous pas supposé prend yo venir mettre au shit après comme grand y a bataille pour nous c'est pas vrai c'est pour intérêt personnel y a bataille parce que depuis 1900 jamais c'est toujours même mot ça c'est toujours même discours et comme si nous voulions une série de monde qui ne t'a jamais pour la vie nous ne zone ça yo améliorer vrai parce que c'est ça qui le discours. si la vie nous ça yo améliorer et eh bien ça qui prend le passé yo pas capable parler encore la vie a tout fini là, discours yop tout fini là. Donc, bon série de monde là, on dit bataille pour nous. Là, on dit on pral parlé pour nous, fonne garder on nanje pour nous dire, papa passer nous n'entente, pas passer nous n'risible. Parce que même belle ça qui la joué jodia. C'est l'icte là 2004, c'est l'icte là en 2000, c'est l'icte là en 1990. Nous t'es qu'on toujours à chanter « fuck, ghetto yo tranquille, fuck, la vie moun nan ghetto yo changé, qui s'ac fait juste, en 2021, toujours été dans la même situation, et toujours, ghé moun cap bataille bouillot, mais qu'est-ce que ça veut dire, frères et sœurs Nous capables de comprendre qu'une série de moun, qui, ensemble à coup, qui joue en aller, ma de oui, et puis, ils ont commencé, ouais, wap fait quelque pas yo, ouais, wap dépasser yo, et bien, ça, au fait, c'est qu'on ça ici en réagi, la p'éliminer yo. Oui? Se menm jan tou goun seri de gwo, chef, kap finansew, kap edo, yop djou, map bol ajan pou fe biznis, imediat me yon goun boutik. De menman te yon komanse goun magazin, ebi yon menman kon yon fe elimino paske ou vin kampan fasyon. Paske yon wè ak vites wap avanse ya, ebi yon priv yon boman. Yo pap ka passe so l'autre Jean Evlé mais au contraire ou a obligé Chita sous même table en pour faire ki ça pour planifier yo pap ka prend tant que moun ki rete encore eh bien immédiatement ou vinn pèdi pouvoir ça sou ça ou pral fè ou a obligé éliminer donc en ce sens grosse série de moun kapdi, di y bataille et y a blité pour moun ki nan quartier populaire même toujours dit nous c'est menti parce que journée aujourd'hui a yo tap la ou pas l'autre toujours bay conférence de presse c'est parce que ou pas joine Bagay la mal separe, ou IPM nan kon bay, men pa kon separe. Dok an se sens, kom etan done, madame nan di, li fesan un jou, an balan me, li kon gouyade, tout si poason. Men jounen jodi ya, ou di lot la batay pou gren laik, pou gren sesi. Sa ve di, se pou lte reten nan mem linyon sa ma vok, pou moun nan aksepte jan ou ye ya, se men sa ki pase de salin. Nou fin tou ye de salin apre sa. Nous pas vle, nous pas même vle nous parler de li. Joune jodi a ou fin tout yé jovenel Moïse, pas vle nous parler de li. Et tandis que c'est nous qui mangeons. Mais joune jodi a tout, ou tap menon kombo vivre un moment ou jouen non zo, ou yon dit oh oh, et pas ou même qui tap fait tel bagay kounya la, et tel fo feme bouchoir, ou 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 presque mange mou, mais ça pas fait sens. Sou jouen zo, sou se zo en pè, pa bat corps Ou ka comprendre kote gangout en en nan misère, ou tap pied, ou je non bon zo. Eh bien, sou se zo, ou pas besoin de ni goulot. Paske li di la verite, son bagay ki osi sepe. E, genyo e di vi di ki rele Kaleb midi ki pral feyon tweet. Kote el deklare, mwen te toujou di nou, izou, babekyou, nan monsanjou sekte demokratik la, yo genye mem patron. Nan mem semen, ed yo rive ansam, mem watlet, mem dlo, mem sak diri, mem galon louil, he he he. Yon sel ekip ak yon jwè diferan ki geyen mèm antrene. An tou ka, mèdam matmoazèl zè mèsyè, hey, se ba moun dil, son sitwayen ki di ke tout moun sayo geyen mèm mèt an tou ka. Nou ka pa bwèl, Les clés devant nous, Jean-Mounio a réagi là, Go équipe qui pas satisfait. Go équipe qui tire pied, Go équipe qui prend et une équipe même qui fait silence parce que les affaires sont réglées, ça, on a cherché, on a À cause de l'autre, là a parlé information qui circulé... nous avons comment on réagit... comment ils entre dans 1m50 pour être grêles vérité. En tout cas, Ouè, gede bagay ou kon ap di nan la vi, ou di ta, ou meteo okondisyonel. Me, reaksyon moun nan, fason l pral repon nou, sa prouve ke moun nan pral bagay la vre, paske l di, oh oui, wi, yo bay tan, li pa jwen na ple. Bon, an tou ka, se pa mouk dil, <laughs> se li menm ki dil. Lot informasyon ki trez epantan, sa ka pase nan peyi Meksik, se pati bagay piti, nan zon tapachou la. Danyaman la, genyon Meksiken... ka bay detay, fè kompran depi le a isi yo debake nan zon sa yo pa ka bien viv paske yo ouve mizik yo ap febri tout nan nuit yo rep dormi sou plas yo ap fè bagay, yo jete fatra yo fè tout vie bagay net sou plas la e le ou di yo de son volume radio la kayo, yo fò kompran se sou la jan yo yo ye, yo machan group yo preske bat moun e bi apre alet sa yo te fin voye bay dirijan nan peyi ya Eh bien, mesdames, mademoiselles et messieurs, hier, je regardé une vidéo, grave, très triste, pour c'est une situation ça. Ils a poussé d'eau, une équipe étrangère mettait dehors, pour qui ça Parce que nous sommes mal propres, parce que nous ne voulons pas marcher selon la loi, parce que nous ne pas respecter rien. Même gens qui nous font dans pays pays, eh bien, c'est les mêmes gens qui nous arrivent dans le pays, nous avons même comportement. Parce que l'on quitte la caille pour fait pas bon. Lò di ou kite la kay ou al chèche la vi mi yo, me kanmèm, lò rive nan peyi moun yo, fòk o mwen ou kapab konforme yo. Sa prouvem ke, se pa Haiti ki gen problem nan, me se Haitien ki gen problem, paske yo pa respekte la lò, yo pa mache selon le norm, yo pa gen yon fèdèp yo sou la jan yo, ebyen pa kache di yo, yo sel met eseye, yo pa deside respekte an yon. Paske lò de baken nan peyi, ge korona, peyi a gen lò a, Ou pas arrivé sous place publique côté que Timoun a joué, côté qu'il paquet activité qu'a fait, et puis c'est là où choisi choisit dormir, là où choisi choisit fatra, où fait toutes les vieilles choses ou où où fait toutes les choses, même j'en ça y bon, la caillou. Les tu ou pas fait ça la caillou, eh bien, ou presque manger le monde, oh ou oui, est-ce que n'est pa pas de démocratie encore? C'est pas parce que nous n'en démocratie qui fait, pour nous choisir faire tout ça, nous voulons. Eh bien, dernier coup pour tous les coucou, Ça, arrive au territoire dans ça. Ou pas de choisir de faire Ou pas de choisir ça, la fatra côté. Mais immédiatement, la police débarquait, y'a mis tout le monde dehors, depuis où c'est étranger. Quitte! Ou pas de confesser, eh ça bien où vin les dou à passer parmi la foule. On gade cette vidéo ça ensemble. Regardez comment pour la police a poussé dans l'équipe, équipe monde, une équipe immigrant mettait dehors, tourner contre était sorti à arrêter là encore. Yo délogé dans zone poussé dehors, parti, la, nous là battre au dehors, nous pas prêter dans zone ça encore. Ça fait va pousser de nous comme ça, nou c'est parce que nous mal propre. Ça fait l'aide. C'est parce que nous pas respecter la loi. C'est parce que nous propose pas en grand nous nous pas respecter un et même gens ça y est la caille nous et bien ces même gens n'a le fait dans pays c'est pour ça il va pousser de nous mais bon sang bagala fait triste bagala grave parce que moi je suis dans situation ça ou t'es ca dans situation ça oui ou t'es capable d'habiter dans zone mais je de bagaille ça pas de conn mais à cause de la police débarquée immédiatement où c'est immigrants E ou kon sa kras la, tout sa ou te genye ou oblije kite ou nan kay la, pren mezi so ka, pren prenti valiz ou kroke nan do, pren ti moun epi alan sa makyo paske sa sa yo prale. <laughs> sa prouve ou ke nan la vi toto ton ka batay se batay paske se asa ou te fet la avèl ou apre toune. Donc, je n'ai dis dit, nous t'ai acheté meubles, nous t'achetons paquets de bagailles, maintenant qu'il y en Mais immédiatement, la police débarque, elle dit, quittez-en, Est-ce qu'on prend le chance, les machines, ou samedi-là, pour prendre toute sorte de posséder, à l'ensemble à Non, on n'a pas qu'à faire ça? Mais ça, qui ça qui la cause d'arriver journée jeudi c'est parce que nous pas marcher selon la loi, c'est parce que sans salope là toujours dans nous, c'est parce que n'importe quoi côté est arrivé, nous nou toujours prouvé qu'on nous propose éclairer nous, tandis que nous quittons nou la caille, nous pourrons faire pas beau, et puis nous, nous voulons pour faire tout ça pas bon dans, pays l'autre là, ça pas fait sens. C'est se même gentil, là, en République Dominicaine, Yo a dit que Dominique qui raciste c'est pas eux qui fait Dominique est raciste parce que haïtien en mode la plupart dans yo làu enfermer en cage yo sale cage là yo écraser yo briser qu'il y a là ou même qui t'a vini qui pour enfermer en cage yo devoir pas enfermer haïtien parce que nous maltraité bagay trop c'est vrai nous capable en dominique a maltraiter mais ou même ou pas supposé faire ça parce que pas et eux yo même il ont un pays déjà mais ou même, c'est parce que la caille popa bon qui fait ou vin dans le pays mounio. Si la caille popa bon, immédiatement ou dans le pays mounio, tout autant ou ka fait effort pour marcher sous 13 ou pour papiner 14 ou, tout autant ou capable respecter sa moun posséder et bien, pas cacher dire, c'est ou permettre ça vini après, yo, pour yo capable recevoir, yo, parce que, ou même, ou pété courir, ou par contre, qui ça la caille de matin matins, s'il reste ça qui derrière, si, si fami ou si amis, ou pas pété courir tout, parce que la caille pas bon. Mais, là, ou même, ou débarquer en côté, ou fait tout ça pas bon, qu'on y a là, ça cap vini derrière, c'est vrai, ou qu'a même comportement, en samakou, mais qui sont faits, ou boucher tout, yo, ou fait ou pas recevoir, yo. Donc, l'en apgade vidéo ça, ça fait triste, ça fait l'aide, ça fait grave, ça grave. Pour a eh, poussé d'eau, pour yon dans nos zones pour qui ça, c'est parce qu'on salope. C'est parce qu'on a comportement pigeon. C'est ça qui fait yon Ça grave, hein? ça fait triste. Et vous avez gardé l'impène yon se dan yon Franchement, je pose tête mon question. Qui ça nous vle dans la vie nous? Donc, enfin, est-ce que démocratie démocratie, même les bon pour le pays d'Haïti, nous capable de garder? Haïti démocratie, IT Haïti dictature, c'est deux bagailles différentes. C'était deux bagailles différentes. Oui. Haïti dictature, tout pays a été propre, au moins, moun t'es qu'on mâchait, moun t'es gué respect pour moun. Mais Haïti démocratie, fatra, l'autre la manger la gué bagaille la côté, après ça le dit, oh, c'est dans démocratie, fait sembler. So Mais c'est pas so parce qu'on a démocratie so qui fait ou so pas respecter aucune loi. Se menm jantou, lot la chital fèd, tout vyè malprop te krasè, pe yi bou, le ba, yi manti, epi koun ya la, kouyon lot lonje dwe t sou li pou l di, non ma chè, ou pa ka fèm sa, non monsie, ou pa ka fè sa. Paske se ou k te di wap, menon koumba, jounen jodia, se pa ou k ta fè vol, te fasse sa, pou tou ne kote moun ou ta batay la, a koz li bonzo. Ebyen koun ya la, ou soti pou manjel, paske li di yon gren verite, menon. Pays y'a pas qu'à comme ça. Bonne moun, ça, on nous supposé fini, ensemble avec Mesdames, mademoiselles et messieurs, est-ce qu'on songeait bon moment, ça? Regardez ces si vidéos, ça, qui sont? Où son petit tonton qui campaient dans le og, mette, sa yo, nan jardin, n'est-ce pas? Ça, aurait est le J-Popo. Y'a qu'on mette, y'a qu'on fait forme de petit tonton ça, yo. Mettez dans le jardin, si tout dans le jardin, petit mi, les gars, qui descendent quand manger petit mi. Mais, des fois, qu'a la là, tellement qu'il ça le fait, il connait pas tonton en bec li. Depuis là il pas Oh oh, y a un gars est dans jardin de petit Jardin de tous les petits oiseaux viennent là manger. Dès pour faire petit fantôme ça au mettait camper dans jardin et eh bien petits oiseaux a passé loin, li pas arrête parce qu'il connaît ou a poussé d'eau. eh bien mesdames, mademoiselles et messieurs, dit papa li même là seulement pour surveiller si jardin. Seulement ça le fait là pour pousser petits oiseaux. Et eh bien c'est même gens ensemble avec opposition. Ah, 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 c'est même mesdames c'est dans mon position. Son équipe bandit pour pouvoir mettre en côté, pour s'y au pouvoir, pour pousser les gens qui sont au pouvoir. Après ça, les fin pousser les gens qui sont au pouvoir, pour mettre le pouvoir, à prendre place. Ça veut dire, mettre Jadé et Abvinil à prendre place. Est-ce que qu'elle comprend la situation Donc, et puis, les Mets Jade et Abvinil, ils petit fuit, ils ne sont BMW, combien de millions <laughs> Et puis il aller, il dit, nous mettons la paix. pas inquiète, nous pratiquons ça, il dit, nous, il va aide puis il va distribuer, il va manger puis qu'il finisse avec. Et puis lui-même, il prend pouvoir pour le gérer, salle de vin, gérer. Est-ce qu'on peut comprendre dans quelle situation Donc, ma pose est peut-être question, qui est l'équipe qui dit, il a bataille pour le peuple, il a suspendu, fait l'autre pour le jeep, pour mettre camper pour veiller, pour voir. Pour mettre nous camper des barricades parce que c'est lui qui a venu nous. Tandis que eux même ont passé sous barricade là. Yon pran pour vous pris le pouvoir, vous toujours être de camper des barricades là parce que son équipe bange pour nous. Nous capables de comprendre la situation. En tout cas, qui vivra verra, qui mourra. Kakara. Merci parce qu'on t'a suivi avec attention et merci pour la fidélité ou patience. Moi, je aller allé à pas petite, non, parce que c'est lui-même celle qui est capable de protéger, bah, on la vie avec la santé. Bonjour, bonsoir tout le monde, n'a croisé dans l'autre vidéo. Au revoir, à la prochaine. Je ramasser paquet moi cause, habitant pas miser la ville. Je suis allé à pas pas non, papa, parce que c'est lui-même celle qui est capable de protéger, bah, on la vie avec la santé. Bojou bo swa tout moun, nap kwa zin nou lot videyo. Ouwe vwa.